Lòt jou a m pa t klere, donk chaje a ban m lève m pou lòt jou. Si te gen telefòn m t ap rele. M pa ka nan zanmi kokorat sa ankò. Pa gen la. Yo, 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 sa misye genyen menm? Sa w genyen menm? Sa w genyen menm? Yo, yo, avanse menm. Hi baby. Wi. Kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm? Mwen byen. Talè, se pa zanmi Mama? Wi, men poukisa? Ok. Sa k genyen? M gen de twa jou m pa wè Mama, m panse m te ka wè l avè w wi. Non, Mama pa avè m. Ah bon. M panse l te avè w. Epitou, m pa konprann. Ou avè m la. Sa gen la? M pa ka manyen w? Alò. Non, ou konnen sa. So, talè, se pa zanmi Mama ou ye? Ah, kèt. A vle di m oblije si ke m zanmi Mama? M pa ka. Ou se zanmi Mama. Sa w konnen Mama ye pou mwen? Mama se madanm ou, m se fanm ou. Ou se zanmi Mama, Mama se madanm mwen. Mwen m se fanm ou. Alò. Ouf! Lejand pa yon moun konsa, ok. Mwen menm m avèk Mama, m renmen Mama, ok. M Ou renmen Mama e mwen menm. Si jwèt sa w anvi jwe a la li pap pase, ok. Li pap pase. Tèt chaje. Lejand lan pa yon lejand kòmsi pou fè yon bagay ki pa yon reyalite vin yon reyalite. Kòmsi li pa la pou sa sèlman. Kiyès ki di li pap reyalite? So m avèk mennaj mwen. Mama e madanm mwen, m renmen madanm mwen. M pa wè moun nan k pral fè m twonpe Mama. Serye, serye. Ou ka kòmanse poze avèk ti jès sa a w ap fè a, silteplè. Poze kwa? Ale cheri. Non. Sa k ap pase w la? Sa w ye, bon jèn fi w ye? Jèn fi m ye kwa? Fò w konn wont. Konn wont. Poze m di w non. M oblije wont paske m Mama pa ka zanmi w epi pou se ou menm ki anvi kraze relasyon Mama ankò. Mama, mama, mama. Why? Qu'est-ce que de mama? Mama, mama, madanm mwen, mama. Cheri, wè. Sa k ap pase w la? Sa w gen la menm? Vo mye ke m ale tande. Baby. Antouka, m ap pran w kanmenm, ok? Salut. M pa konnen si m pa deranje w sou chimen. Bon, m vrèman prese, men m ka ede w. Bon, m panse sa wi. M pa konnen si w raple w de vizaj la. Yeah, m wè vizaj la fwa. Ok, se te patnè ou te rankontre pi ba a sou ti plas lan fwa dènyèman. Ok, bon, m santi m ap travay la, men lè a yon ti jan two ta. Ok, so, m te jis anvi mande w tankou kèk konsèy, paske pandan se tan m wè w nan zòn nan, so, m wè w kòmsi w sanble yon moun tankou ki p ap viv men p ap menm jan ansanm avèk tout moun, paske m pran egzanp de mwen menm, m kòmsi s on moun ki p ap viv etanke yon gason, so, m vrèman santi m wont anfas ou jodi an la, pou mwen se ou menm ke m vin adrese konsa. Kòman l ye? Ou pa menm mande m chwazi ap eksplike w paske rezon an. Men vrèman, m vrèman an reta, m panse ke. Ya, jis ban m yon ti tan. Dakò, fè ti avanse vin pi dèyè. E w ap jis ban mwen yon ti tan, ti tan ke w ap ban mwen an, men kòman l ye. M anvi eksplike w ki jan de vi m ap mennen, kòman ou ka ede m. Mwen gen mennaj mwen ke nou te renmen depi lontan. Men m vin rive nan moman la, e chak bagay ke l mande m, bon se pa bagay ke l mande m non, sonje lè m te wè w sou plas lan, ou t ap fè foto avèk yon telefòn nan men w. Lè m te mande w pri an, ou te ban m pri an, e ke m te vrèman wè sa te biza pou mwen anpil, paske m pa t wè jan, e tout kote m al mande travay, m pa twouve. A chak sa m al eseye fè pa mache. Dèfwa m eseye pran chany pou m al netwaye soulye nan lari an, lè yo wè m pa konn se fason yo wè m ye, gen moun ki panse vòlè m ye, yo pa anvi ban m netwaye bagay pye pou yo vrèman. M vin ap antre lakay m pa ka antre avèk kòb. Jan l te konn ap viv avè m, li pa viv konsa. Alò, m pa konnen kòman ou ka ede m. Èske te mèt kote w ap travay lan, te mèt bale devan pòt kote w ap travay oubyen pòt lakou w menm, devan lakou w? Èske ou pa gen te mèt chyen, sof pou m ta ka benyen pou ou oubyen pou m ranmase twalèt yo, jis pou ou kapab ban m yon ti travay pou m fè ti kòb, te mèt yon goud, de gouden m asanble yon jou kanmenm, m a va achte telefòn nan. Silvouplè madam, èske w ka ede m? E pou jodi a la, nou p ap ka rete pale anpil non, paske lè yo gentan rive sou mwen, m panse ke ou pa gen telefòn? Bon, m te gen yon telefòn, fwa dènyèman pandan m t al mande travay yon kote, yo te lage chen dèyè m, epi nan pete kouri telefòn nan te sot tonbe, l pèdi. M pa gen M ap ba w nimewo telefòn mwen epi n ap pale. Ebyen dakò. Dakò. M ka rele w an pasan, m pa konnen si w sonje non an pou lè m rele w. So, m panse gen majorite moun ki wè m ki rele m ti nèg chany lan, men si w rele m Nadisa di w sa, m panse l ap pi fasil pou ou. Ebyen ok dakò jenòm. Ok. Men ou pa di m a kilè m ka rele w non avan w ale paske m pa anvi rele w pou m deranje w. Ou mèt rele m a 6 è, m ap disponib. Ebyen dakò, bon kòm se Bondye m kwè k voye m sou wout ou, kòm e isi m wè w t ap fè, bon ou ka ale epitou m panse n ap pale, m ap rele w dakò? Ebyen ok dakò. Mèsi. Nan jan bagay sa kraze ti chita. Kèt menn kisa m ta fè la. Katiana ap plede di m ede l, li pa vle fè m rekonèt ti gason an. E fò m ta rekonèt li. Avan pou m fè sa pou m fè a, fò m ta va ede l anvan epi rekonèt ti patnè a. Se sa m fè wi. Anvan ke m panse fè sa pou m fè yo. Si m wè jan l ap pale m de nèg sa, tankou son sanble ke l gen nan men l osinon, m pa konnen. Fò m ta chache konnen rekonèt ti nèg la anvan pou m ka konn sa pou m fè epi ede l la. Lè m fin ede l m ap konn sa. Paske m pa kwè ke jan l ap pale m de ti patnè sa la, fò ke l ta bon osinon l ta gen nan men l. Kòm se brase l ap brase, m ap brase tou. M ap wè. Men fò m ta va ede l. Demen ou jodi an fò m ta rekonèt ti gason sa. Ey, gad yon solèy mesye. Ou wè jodi a, m espere m jwenn. Mwen p ap tounen sou si m pa jwenn m p ap tounen. Ou pa ka pa ede m. Bibi, ou pa pou solèy la cho. M pa pou kont mwen rive la. Antouka, m swete m jwenn. Ann ale pou m ka jwenn. Kèt mesye. Se pa dat m rankontre a demwazèl la menn. M anvi rerankontre l ankò pou m mande l eskiz m pa janm ka wè l. Kèt. Jan m te aji a, m pa t byen aji ditou. M pa t sipoze pale a demwazèl la konsa. Paske lè m imajine m, ou menm ki gason lè w gen santiman pou yon fi, so ou pa ka kontwole l. Alevwa pou li menm ki yon fi. Lè moun nan renmen w li gen dwa fè nenpòt bagay, li gen dwa fè nenpòt sakrifis. Se ou menm ki gason an ki pou met may ou an plas pou jere sa. Kèt, fò m rankontre demwazèl la wi pou m mande l eskiz paske m pa t pale avè l byen ditou. Depi lè sa fin fèt la menn, m toujou ap panse a bagay sa. Fò m fè yon fason m rankontre l wi. M ap rele w, m bliye, ou wè tèlman m bagay m bliye w prezante zanmi m. Se Lejand. Se Lejand. Cheri, so m pa t janm panse, m pa t janm panse se konsa ou t ap fè l non. Kòman m fè l? M ap rele w, m rele w nan telefòn, m vin lakay ou m pa jwenn ou e kòman m fè l? M gon kesyon pou ou. Kisa m ye pou ou? Mennaj ou oubyen zanmi w? Mennaj mwen? Poukisa kesyon sa? E pa vre. Kòman se pa vre a? Ant ou menm, si ou gen yon mennaj. Ou m ta poze kesyon sa, paske ou pa janm pase wè m, mwen m vin lakay ou, m ap rele w nan telefòn. Ya, sa fè 2 fwa nou vin la wi. M pa ka jwenn ou. W ap rele m nan telefòn ou pa ka jwenn mwen. M ap rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou. Sa k ap pase konsa? Mwen telefòn mwen di toujou dispo wi, si w pa jwenn mwen m pa responsab. Telefòn ou dispo, telefòn mwen dispo tou. E sa fè m pa ka jwenn ou. So antoulèka ann kite sa tande pou m vin chita bò kote m nan la tande. Nou gen lontan nou pa wè. M pap pran bagay sa la non. Fè m sa non. Ey talè bon mezanmi moun ap fè jalouzi wi ou te mennen l la ou konn sa wap fè avè l wi. Rolanda? Rolanda? Wi madam. Pote enpe dlo pou mwen silvouplè. Dakò madam. Ok. Gen chalè. Vrèman cho. E ou, e ou menm nan w ap fè jalouzi la, e lè w konn ap mennaj ou a. Non, sa lòt bagay, men ou amourez nan afè la. Non, pou tout jou sa yo, m pa janm wè mennaj mwen an. Ou avè mennaj ou ap ban m cho, epi w ap ban m cho, kòman fò cho, w fache? Wi cheri, ann pale non, kòman w ye menm? Mwen anfòm sèlman, chaje nan tèt mwen. Ou pa imajine w kòman w te manke m. Te manke m plis, m pa kwè w te manke m. Si w pa t manke m, sèke m pa renmen w vrèman. Paske si vrèman m te manke w jodi a, ou t ap chèche wè m. Ou pa janm chèche wè m. M chèche wè w cheri, m pa wè w, m pa wè w. Kòman m pa chèche wè w la? Ebyen w pa enpòtan pou mwen? Bon, gwo solèy cho a, malgre solèy la cho, m moute. M wè w siye vrèman wi. Malgre solèy la cho, m moute avèk tout solèy la, m ka jwenn ou lajounen. M di ak solèy cho a, ou ka pa soti. M vini pou m ka jwenn ou. Antoulèka men mari w, lejand avè w la. Dja, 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 oh oh. E kòman w santi w kounye a pandan w anfas mwen an? M santi m byen. Ou santi w alèz? M panse se w ap mennen byen wi. M tèlman doktè m pa dòmi menm. Ou konnen si pou m ta gen yon lòt moun, fòk se ou menm ki ta, ou menm ki ta gen yon chanjman ki fèt. M gentan di konsa genlè ou gen yon lòt mennaj ou kite zòn nan ou chache nimero m tèlman ap panse epi m doute anpil m pa dòmi. Alo lanmou. Cheri pa met sa nan tèt ou pa panse negatif ok. Alo lanmou. Lejand pou ou e l pou ou sèlman. Antouka m byen kontan m jwenn ou la. Ebyen nou soti non, paske m fè mal. E ou sò gen lè w pa ka tann mwen. Depi talè nou chita la, pou pa janm chita la. Waw, demwazèl, poze non. Ay, banm ti men. Ban lamourez. Talè. Mèsi. Depoze sa la pou mwen avèk valiz mwen. Fini vini m pale. Ou menm ankò? Wi, paske m bezwen w, mwen oblije fè l konsa.